fè yon mizik, l ap pale de Kadilak k ap mal kondwi. Bon, jan Kadilak bon chofè menm. Yon nèg k ap mate manzè, yon bon chofè konsa menm, epi misye, mwen, m tande mizik ap pale tout ap mal kondwi, kounya, oh, santi mwen fè aksidan. E mwen, li k ap mal kondwi, men kounye a li di Kadilak, mwen menm gason m ye nan Kadilak ki kanpe baz Kadilak pa mal mal kondwi manzè, e manzè ki t ap mal kondwi. Bon chofè konsa pou Sa k gen la, frè? Oh, sa k gen patizan? Ou pi patizan. Ou pi patizan, frè. Kòman m pi patizan? Ou konn bagay yo pase m. Sa k regle, sa k regle menm? Ah, ou konnen m la menm, yo. S on mizik Kadilak a Bedjine fenk lage la. Ou pa tande Bedjine ap lage yo? E pou sa m vini la menm? Pou sa m vini la menm? On studio m bezwen la menm. Ki bò ou konnen pou studio la? Mizik sa m anvi konnen. On studio ou bezwen konn mizik sa? Wi, m anvi konnen la. Pa kenbe pati pa Bedjine nan non menm. Pa Kadilak la m renmen monchè. Di m ki bò gwo studio la pou m jwenn mizik la menm. Gen de nèg anba a menm. Louvinsky ansanm avèk Gran May. An nèg sa yo, an nèg sa yo gen studio vre. Yo renmen n ap pale an de men. Pa m renmen mizik la anpil la fò m ta konnen. Enben pa gen pwoblèm. Ok donk la, lage pye w. Ou pi lage pye w. Ou pi lage pye w frè m. Depi maten la men, nou poko jwenn yon nèg la non men. Menm konesans nou poko fè a djòl nou non. Yo, nèg pi pale a m ba l ou. Sa k gen la? Men w ap pase sou nou donk lè w pa wè nou. Sa k gen menm? Nou poze mesye. On mizik m anvi konnen la, mizik Bedjine fa Kadilak la, bout pa Kadilak la m anvi konnen. Mizik mwen Bedjine voye fatra ladan lan. M tande w t ap kondi, m anvi konnen mizik la menm. Monchè, ou pa tande pale de Louvensky Gran May? Enben, e sa k fè m tcheke nou la? Nèg, e nèg la k voye m kote nou, Wensly. E kot studio a ye la, mesye? Studio a anba a la ye. Kote, kote? Veni monchè. Enben si studio a la mesye. Kounya, enben nan al avè m mesye. Ou poko ka antre dòk la. Bon, anplis, nou pa konn si w konn mizik la e fò w. Èske w konn mizik la deja? M poko konn mizik la, enben m mache ak tout kòb mwen. Wè poutèt ou pa konn mizik la, w ap bay 1000 goud. Si w te konnen, nou t ap fè pou 100 dola. Enben m gen 120 dola mesye. Nan studio nou an yo record mizik la. 120 dola, a monchè dòk la. M ap dwe nou 80 dola mesye. Mizik sa lou anpil. Mizik sa la sakaje rezo a wi dòk la. Mwen menm m konnen mesye, m ap dwe nou 120 dola, m ap dwe nou, m gen 120 dola, m ap dwe nou 80. Nan ap fè l pou li paske nou pa janm konnen. Lè m fin konn mizik la ou konnen m a fin de, m a vin fin peye. A dòk ou pale twòp la, twòp pale anpil. Ban m kontwole l non. Tann. Gran Mario ki may konsa. Talè m pa di, bon ou pi gen, ou pi gen may. Ou fè la dòk la ou pa konn afè moun. Enben kòmanse moute mizik la. Ok, kounya la dòk la, èske ou entèlijan? M entèlijan, pa entèlijan. Ou kapte tout sa m di w yo wi. Tout sa nou pral di w yo la, kapte yo. Wi, mete m an mitan pou m byen pran mizik. Mete tout entèlijans ou deyò paske kòb ou deyò. Ou byen chante. Ale vit, ann pa ann jere sa vit, vit. 3, 4. Chak jou w ap blame mwen. Toujou fè tout vye panse. Kondane m san w pa menm jije m. Epi ti bout rap la, epi w gon jan ou di, Yow, ou konnen se pou mizik la ap ye, w ap di, Degoutan! Ou se yon fanm total, ou chante tankou yon lasigal, tout vi m se fè rès vi m avè w. Ou konprann dòk la? Epi apre sa, ou wè refren an? Refren an menm w ap di. Mwen t ap mal kondi, santi m fè aksidan. Ou t ap mal kondi, Ah nou fò, men nèg nou fò nan studio. Nou fò mesye, tande, Bedjine, wè demen maten kon jou m pot rès kat, m ap pot 100 dola pou nou, m ap ban nou avè degi mesye. Nou fò wi men, gade, wè ou pi fò, ou pi fò, ou pi fò men misye pi fò, pi fò. Men mesye pa gen pwoblèm, n ap bale. Wè la, m ap ba w 820 dola, m ap ba w 400 goud. Tanpri, m ap ba w 200 goud. Nèg sa yo fò menn. Gade nèg yo anba a la, nèg yo ap byen pase. E si nèg sa yo kenbe konsa, ap fè anpil kòb wi. Oh! Nèg yo fò, banm tande mizik la mwen ankò mesye. Tap mal kondi m, santi m. Wè nèg ki met mayo bay gri a misye pi fò toujou menn. Banm tande mwen. Vwala. M pral kraze studio. Oh. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Bon, kòm m sot fè kò w kontan la, a kè w kontan. Enben poukisa w pa vle abòne? Abòne! E konsa w ka ede m avanse. Abòne!